E mwen di yon gwo bonjou ak tout moun ki sou chèn YouTube Juleus lan e ke mwen salye nou trè fò. Antretan, videyo sa li pral fèt sou kesyon e konsèy sanitè, analyse de soi. E kisa n vle di pa la? Bon, gen anpil videyo, petèt se gen videyo se syantifik, gen videyo se etid nou fè sou yo, gen videyo se sou kesyon de, kòman m te kapab pale de tretman natirèl. Men konsa tou, videyo sa li menm se yon analiz k ap fèt sur le plan sanitaire, kòman nou viv, kòman nou viv lakay nou. Èske nou an sante? Èske nou nòmal? Mentnan, se ki analiz ke mwen fè? Mwen konstate il est vrai ke Ayiti, nou pa gen, nou pa tèlman gen makèt. E de ti grenn sa n te genyen yo, e vu avèk sitiyasyon politik peyi a, ebyen, yo brile yo. Ti grenn ki rete yo, piske se pou milat ke yo ye, ebyen, yo menm yo la, yo ap fonksyone e timidman. Men kisa mwen menm ke konsta ke m fè? M panse ke tout pèp ayisyen ki la avè m, tout moun ki sou chèn nan k ap gade m, nou kapab kòmante, epi nou kapab pote de konsèy tou jiskaske nou kapab pataje avèk lòt moun yo pou yo bay ide pa yo tou sou kesyon sa a. Mwen konstate yon moun k ap vann yon grenn mayo, yon ti mayo konsa, yon ti mayo konsa, li mete l anlè byen wo, e pou l pran l montre w li itilize yon bwa pou l dekwoke l mennen ba w. Sètadi, mayo a li pwoteje kont non sèlman pousyè, paske li gen yon tapi ki sou li, ki vlope l, li gen yon sèso ladan l, li kwoke l anlè pou fè wè fòm ni. Lè w bezwen yon pantalon, menm pwosesis la. Lè w bezwen yon soulye, menm pwosesis la. Ou bezwen yon chosèt, menm pwosesis la. Sepandan, sof makèt yo, nan sa ke n ap manje, sa k ap konsève sante nou, sa k ap ede nou viv byen, sa k ap ba nou ki se de sous de pwoteyin, sous de vitamin, de klisid, lipid, eksetera, yo menm yo pa pwoteje. Pa egzanp, lè w monte nan mache nasyonal lan, ou jwenn tout sa k ap vann yo, yo mete yo atè a. Mango, patat, bannann, kowosòl, eksetera, zoranj, sitwon, yo atè, yo lote, yo fè ti pil. E ou konnen kòman peyi a ye, kawotchou ap brile chak jou, moun ap mouri chak jou, lapli ap tonbe, bon, yo fè yon sèl. E nou pral jwenn sa n ap manje yo, atè a la tou, ki fè yon sèl a bagay yo. Gen pafwa w ap achte lo mango, mango a pete, gen kote l pete, ou wè dlo sal k ap rantre anndan l. Machann nan di w, lo a se 20 dola wi li ye, 100 goud. An, ou di, an, oke, 100 goud. Bon, men machann, sa a pete. Ou te ka ba li nan 10 dola. Machann nan di, an, li pete. Enben, lè w rive, w ap retire ti mòso k pa, ti mòso ke kote k sal la, retire l. Epi ou bay 15 dola pou li. Sa a, zanmi m yo, fòk nou fè yon analiz d'enterè kapital. Se pou sèt rezon ke nou kapab di ke Ayisyen yo, yo pa ka viv jan yo ta dwe viv lan. E dayè, youn nan bagay ke nou menm nou pa gen, nou pa gen lopital. Nou pa gen bagay sa a. Si nou jwenn yon kote ki ta gen yon ti lopital, ebyen, ki ta gen yon espesyalis, tout bon espesyalis yo, yo deja kite peyi a, yo pa la. Yo pa la, yo ale bay sèvis nan lòt peyi, ede lòt etranje yo viv. Nou menm n ap viv nan menm sitiyasyon difisil la. Oke? Nou pa gen lajan, men nou pa gen lopital. Ti manje nou gen yo tou, nou jere yo mal, paske lè n fin manje yo, se menm yo menm ki se sous de kontaminasyon. Sa vle di k ap kontamine nou, k ap fè nou malad. Mezanmi, ti videyo sa, mwen voye l. N ap fè refleksyon sou li, n ap analize l, gade vi nou, gade eta nou pou n wè ki kote nou kanpe jiskaprezan an 2022. Nan 21èm syèk sa a, kòman nou ye? Èske gon yon travay ki fèt nan dat sa a ke nou ta dwe trè, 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 trè avanse, se kounye a se bak n ap fè. Mwen gon pwofesè m ki di il a pu konsidere Ayiti kòm kòm une voiture, bon m di yon bagay la nan bon sans, yon machin ki kanpe, ki t ap file nan yon mòn, epi ki kanpe, ki an pàn nan mòn nan, li pa ka fè avan, li pa ka fè bak, men gon limyè ki rete limen. E chak fwa yon lòt machin ap vini, yo wè limyè lan, yo di, ki kote sa? Sa Ayiti. epi yo file lòt kote pou yo menm tou yo pa vin bloke. Pèp ayisyen, mwen pale avèk nou. M ta renmen nou fè yon ti refleksyon sou tout moun k ap tande m sou chèn nan, sou kesyon sante nou, pase n ap mal viv. Tout sa n bezwen pou n manje sa atè a, nan labou a, kote moun yo mouri, se la pou n jwenn yo. Poutan sa n bezwen pou nou met sou nou, nou jwenn yo byen, byen sofistike, yo nan bèl plastik, yo nan sèso, yo anlè. Poukisa, poukisa nou pa kòmanse gen sa yo rele des enseignements publics sur le plan sanitaire pou m moutre moun yo, moun k ap fè komès, k ap fè ti biznis yo, kòman pou yo trete jesyon de vi yo. Sa yo ap vann yo, ki kote yo dwe mete yo. Bon, menm lè nou achte l nan yon pri ki amelyore, nan yon pri ki omwen, men omwen yo konsève, yo ap ede nou avèk eta sante nou. Lè w t ap achte yon grenn mango 5 dola, oubyen 25 goud ayisyen, oke? Ou achte l pou 10 goud ayisyen. Men se menm sa k pral ba w enfeksyon. Se menm li k pral ba w malad k ap fè w mache lopital de tanzantan chak jou. E mwen swete ke a chak moun ki sou chèn nan, nou kapab fè yon ti kòmantè, nou kapab fè yon ti pale de kesyon sante nou, epi gade kòman mesaj la kapab transfere pou moun yo kapab reflechi yon lòt jan. Mèsi, se te Dorelus avèk nou. E m ap pote de videyo pou nou, ki m panse ke sa n ap reyaji sou li. Antretan, nou gen de videyo ki deja prepare sur la question de physiologie. Mwen gen yon bèl videyo, se sou le système nerveux périphérique et système nerveux central. E timoun SVT yo, bon, nou konnen ke mwen te di nou aranje nou, paske mwen gen bagay pou nou, oke? Mèsi, m ap tann kòmantè yo avèk kesyon, avèk limyè tou, e antretan de la refleksyon avèk chak grenn moun ki reflechi, kòman yo wè l, kòman yo panse l, e kòman nan yon jou sitiyasyon kapab chanje. Mèsi.